nou trè kontan resevwa w sou platfòm Guy Wewe Radio a. Nou live nan Hollywood Live, nou bal Harmonik 5 lan. Kòman w ye? Prezante w ba gran piblik la. Bon, Bondye beni nou, m rele Vilner Eugène, se pou la premyè fwa m vin nan bal. M gen 54 an, m vle di w mèsi dèske w ban m privilèj pou m ka pale avèk pèp mwen an ke m renmen anpil. E m vini la, se pou la premyè fwa, kòm m di deja, ke m leve nan yon fanmi kretyèn, paran m pa janm ban m chans pou m t al nan bal. Si yo te gen malè m t al nan bal, y ap mete m deyò nan kay la. M yon pastè pandan 14 an, e m gen yon legliz ki sitiye nan 8850 Nòdwès 22 èm avni. Yon bagay ke m remake ki fè m vin nan bal, gen yon levanjil k ap preche kote moun vle moun vin legliz, men nou menm kòm pastè, nou pa janm soti deyò, nou kritike moun yo ki nan bal, y ap al nan lanfè. Men m bezwen konnen, m ap vini, m bezwen konnen kote yo jwenn koze sa a y ap al nan lanfè a. Kòm Bondye k rele m, se Bondye k voye m. Li di m vini la, vin envite kèk moun, oswa tout moun, pou yo vin tande la parole de Dieu, men m pa ka jwenn yo si m pa deplase vin nan kan yo. Aswè a m santi m fyè, kote m chita, se pou la premyè fwa m antre nan yon bal, kòm di, m wè mizik, bon m poko wè moun yo danse, e m gen foli danse. Nan legliz mwen m danse anpil, men aswè a m santi m kontan dèske m la aswè a pou m ka wè monn sa kote yo ye a. M pap kritike l, m pa vin pou m kritike, m vin pou m aprann, m vin la pou m envite, m vin la pou m di yo ke Bondye renmen yo, menm jan moun yo ki la anndan legliz pandan 30 an, 20 an. Paske mwen bagay ke m remake, gon bann moun ki gen 30 an, 20 an anndan legliz, yo poko ka konvèti. M remake yon bann nan yo anndan, y ap eseye bloke moun ki deyò pa rantre. Se pa sa Bondye di nou. Bondye di nou ale partout le monde preche la bonne nouvelle. M pa konn konbyen moun k ap al kritike, men m pa kyè tou, but m vin fè travay pa m. M vin envite yon moun, yon jèn, ke m vin isi an, m ta vle yo envite yo nan legliz kote m ye tou pou yo ka vizite m tou. Vwala, kiyès ki envite w la ou menm? Bon, Bondye voye m pandan 2 zan de sela m pa vle ale. E m gon kouzen m ki rele Nick, Nickerson Prud'homme, se li menm ki jwenn nan Harmonik. Li di m konsa l ap ban m yon chans pou m vini. E si m vini, m ka salye pèp la. E aswè a m deside pou m vini. Alò, lè w rive la a, ki premyè obsèvasyon w fè? Èske w te gen yon ide prereki nan tèt ou parapò a sa bal ye? Oubyen sa w te panse a se pa sa, oubyen sa w te panse a e sa l ye? Bon, sa m te panse, m te panse ke sa moun te konn di yo, yo te gen verite, men sa m wè a e pa sa l ye. Sa yo te konn di? Bon, yo di konsa moun k al nan bal se moun k ap al nan lanfè, moun ki vin nan bal se moun ki pa konn Bondye. Gen moun ke m wè la konn al legliz, gen nan moun ki la ki vin nan legliz kote m ye, men yo vin distrè yo. Se pa tout moun ki vini la, vin sou, vin fè bagay sal. Gen moun ki gen stress, yo vin relax stress yo. Gen bagay ke moun ap di, se pa sa l ye vrèman. Gen moun k ap pale de moun sa yo ki la, men yo poko janm ekspoze nan mond yo a. Yo vle pou yo ekspoze nan mond evanjelik la, men gen moun k ap pale mond sa mal, men yo poko janm antre ladan l. Gen moun ki pè vini la, pou vin ka wè, pou ka pale. Gon bann moun k ap preche levanjil ki pa konn anyen nan lemonn. Men yo fasil pale mal de lemonn, men yo pa konn sa k nan lemonn. Pou vini la nan lemonn, ou pa ka rantre. Sa m vin remake ankò avèk mesye sa yo k ap jwe la, yo prepare. Men gon bann moun ki anndan legliz pa prepare. Mesye sa yo repete, gen moun ki peye kòb yo pou yo vini la tande la mizik, bèl mizik. Men sa m remake, pa tout, m pa ka pale pou tout domèn evanjelik la, men gon bann moun ki nan legliz, yo pa prepare. Yo vle pou moun ki deyò ki prepare yo vin tande fatra. E m pa tolere fatra nan travay Bondye a. E m santi m kontan aswè a lè m antre la, m wè mesye yo prepare. Moun yo, lè y ap antre la, m wè yo tcheke moun pou zam. Anndan legliz pa konsa, moun antre avèk tout zam li, tripotay. Sou lafwa, yo fè sou lafwa. Yeah. Oh my God! M aprann yon bann bagay. Legliz kote m konn ale, m wè moun, yo antre jan yo vle. Isi a, m pa wè moun antre jan yo vle. Gen sekirite nan pòt la ap tcheke moun si yo pa gen zam. Men yon bann kretyen ki nan levanjil la, yo antre avèk tripotaj, avèk san lafwa, yo antre jan yo vle. Yo pa menm salye moun. Lè yon moun ap antre la, yo make sure gen moun, m wè yon bann bèl moun tou yo mete nan pòt la tou, ou konprann mwen, pou resevwa moun, pou di w byenveni. Gen legliz ou ale, ou pa gen moun, gen moun ki rantre tou rèd, tou fache. E se yon bèl eksperyans aswè a pou m. Alò, èske aprè eksperyans sa, sa vle di Pas pral al nan plizyè bal pou l obsève toujou? Bon, kote Bondye voye m, m ap ale. Paske se Bondye ki voye m. M pa ka di w chak fwa bal la ouvè m ap ale. Men m vin la aswè a pou m ka wè domèn sa. Se pou la premye fwa. M gen 54 an. Se pou la premye fwa m vin nan yon bal. E se yon eksperyans, m di waw. Depi m antre la m vle danse wi. M gentan di tout moun k ap koute, depi m antre la m vle danse paske nan legliz mwen m danse, m gaye pay. Gen bon konpa. Ou konprann mwen, gon djaz la kò Harmonik la, gon bal, gon mizik ki soti ki di apiye, m fè lanmou ak madanm mwen avèk apiye. Sa w di m la, pastè? Lanmou, lanmou, sèvitè, lanmou. Ou konprann? Se konsa m ye. M se yon nèg, m se Apiye wi. Apiye, m danse anpil. Se pa l ou te fèt, se pou l apiye. Oh ya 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 ya. Sa vle di, mizik se lavi. Nan mizik sa yo, gen yon bann mizik pa gen betiz nan yo. Domèn evanjelik la, depi moun nan ap chante mizik sa yo, yo pa menm konprann, yo di konsa se moun k ap al nan lanfè. Gen yon fason ke gen de mizik ke w tande pou de okazyon pou w jwe li. Pa gen anyen mal de sa. Pas, m ap gade la, tab ou a blanch wi la, k pase la? Tab mwen an, li p ap ka rete blanch konsa. Non, non, li p ap ka rete konsa, monchè. Jezi Kris te fè, non, se. Rezève, bon, pas. Tab pastè a rezève, tab la, ou pa bwè pastè? Non, m pa bwè, men m bwè kanmenm. M pa bwè. Ou bwè lakay ou? Non, non, non. Ou pa janm bwè ti diven bagay sa yo? Diven an depi m bwè li fè m cho. Menm lasentsèn lè m bwè li fè m cho tou wi. Yeah, paske kò m, Bondye pa kreye m pou m bwè. Men m bwè ti fruit punch mwen, m bwè dlo, ou konprann mwen. Sa w ap bwè la pas? Aswè a m ap bwè kanmenm. Yo rele w la, yo wè w an dirèk? Youn nan manm mwen yo wi. Yo wè w an dirèk? Yo wè m an dirèk. Y ap voye Sa w ap di yo? Salut, bonjou. M vle di nou konsa ke listen, gon bann moun la ou wè k nan bal la, w ap wè yo dimanch maten nan legliz la paske m vin evanjelize. Pa kritike m non, paske ou pa ka fè sa m ka fè. Gon bann moun k ap kritike m la. Ah byen sûr. Yo pa ka fè sa m ap fè a. Men yo renmen kritik. M renmen kritik la anpil. Gen moun k ap di konsa, li pa pastè, poukisa l vin nan bal? M vin nan bal paske Bondye voye m nan bal la pou m pale avèk tout frè m ak sè m sa yo. M pa vle youn nan yo ta al nan lanfè. Gon bann ki di yo ap al nan lanfè, aswè a m vin kanpe m di yo p ap al nan lanfè. M vin defann yo. Yo pa gen youn nan yo k ap al nan lanfè la. Men sanble w se fanatik Harmonik anba anba wi pas. Monchè, non se pa sa anba anba. Anlè anlè. Pas se pa anba anba pas. Anba men m anlè m ye. Ou konprann? M renmen mizik, m jwe mizik, m chante, se sa m fè nan legliz mwen depi w antre gon, m envite w tou legliz la. Pa gen pwoblèm, m ap vini. Lè w rive legliz la, sèvitè a, ou pa ka rete chita, se de men anlè. M ap pale w bon konpa. Tout mesye Harmonik yo se nan legliz mwen yo jwe. Depi yo pa al jwe, chak dimanch maten, gon bann ti bèl ti demwazèl la m ap gade nan tab la la. Ou konn wè yo legliz la? Legliz mwen yo ye. Ranpli Sentespri. Gen moun ki di m ap ranpli, ranpli Sentespri. Chaje Sentespri sou yo. Gen nan yo ki pale an lang la. Èske pa gen pinisyon pou moun ki vin nan bal la la? Non, pap gen pinisyon bon m la. M la. Bon, kijan fè pa gen pinisyon? Bon, pastè yo la. Non, men èske avan ou pa t konn kritike moun k ap mache nan. Wi. Nan, nan. Yes, yes, m te konn kritike l. Paske m potko gen limyè. Gen yon chak dimansyon. Gon dimansyon ke ou grandi nan la parole de Dieu. Gen de bagay lè w t jèn ou te konn fè, lè w gen vin matirite, se poutèt sa yo mizik matirite a mwen. Matirite! Se lè w konprann yon lòt k pral nan bal. Oh wow, ou konprann yon bagay. Sa vle di, de plis matirite ke w genyen, gen bagay ou pa di ankò. Labib di mwen ke lè m te jèn, m pale menm jan avèk yon jèn. Lè m vin granmoun, m pale menm jan ak granmoun. Gen bagay ke nou pa repete ankò daprè eksperyans matirite ke nou fè. Yes, yes, se konsa bagay yo ye. Antouka pas, n ap di w mèsi. E legliz la ki kote l ye? Ban nou adrès la pou moun ki ta renmen vizite w, piske m ka di w se yon pastè.